Pòtoprens se tèlman tèt chaje. M ba w al fè zanmi. Non, m pa tèlman renmen zanmi non. M ta swete sa. Dakò chérie, dakò. Bizou, je t'aime. Ti nèg sa, li pap regle anyen k pi serye, tout jounen se sèl chita nan baz. Èske w panse moun sa ka rann ou alèz? Ey, Kolo! Ba lou piti pa m. Avanse, mwen vin chita nan bò sa. Avanse, Ronaldson. Ban m tout sa. Ban m tout sa. Ban m tout sa jodi a. M ba w anpil prensip pou fonksyone. Men malerezman ou pa janm aplike. Misye pa aplike prensip yo. Non sèlman ou plis kwè nan ti lajan, ti monnen nèg ap ba w. Sa misye ap jwe w la, konn ba w plis ke sa wi. Konn ba w 4 fwa lavalè. Ou wè sa m pral di w? Depi jodi a, tou bliye chemen baz mwen an. Tou bliye lokal mwen an. Ronaldson, ann ale. Lè bòs ou a ba w prensip, lè w gen prensip, w a tcheke m ak tout bòs ou a. Paske m wè se de ti kokorat k ap fonksyone ansanm. Bòs, lè w gen prensip bòs, w a tcheke m. Ronaldson. Yo! Shit! Bòs la. Kòman? Maestro, fon ti tann mwen la, m ap rele moun. Dakò sèlman. Jamila! Set up James. Misye pa gen respè pou bòs. Sa m bay la pase. Wi, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Yon ti beny m te vle di w, m pa konn si w prese. Ou konn se mesye. E vre, ebyen, sa pa posib si w te ka fè m jwenn nimewo w? Nimewo m? Wi. Bon, pa pwoblèm non la, m mete l pou ou. Big la. Mèsi. Ou sa lanmò wi. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi Jezi pou nimewo a. Waw. M pral tou rele l la. Talè la m pral rele l. E ban m ba w. M ba w, bon m pa tande w. Non, ou lage m menm. Bon, m la bon konn ban m tchèk, m pa janm wè w se tcheke m. Sa n ap fè w bon chita paske m gon bagay enpòtan pou m di w. M konn pa fè di m nan la wi. Chita non, chita pou ban m di, chita. Di m ki di nou sa k pase. Monchè, on dil m pote pou w la man. Ki di li ye la? Yon ti blòdè ki gen yon bagay l ap pase m di se ou menm fò fè ti rans m avè l. Men wa ret kwè pou konn kisa l ye ki di l ap pase. Bon, yon bagay di l vin mete nan men m. Men m pa jistifye kisa l ye. Senpleman ke l deyò a, m ap pote l pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm, fè m wè l. Fè m wè di l la avan. M ap, li deyò a, m ap fè l antre, li gentan la. Bòs la, nèg yo pa deside pou yo met aken nou non. Men sa m ap fè. Kounye a, s on sèl bagay ki genyen. M gentan konnen l ap anfas mwen. Men m ap ame nou de pye adan nenpòt atak ki fè sou nou, se lage atè de pye long. Non, bòs la, w konnen si te pou sa, manke m pran afè ye, swa y pran m oubyen m pran l. Men se sa l ye, paske m gen mèt pou sa. Kanmenm. Sa vle di men bòs la, si nou te gen big lakwa nan baz la, dil yo t ap pase pi byen. Men kòm li pa, nou pa tcheke. Sof ke bòs la, mwen menm m di w sa m la avè w. Se ou k konnen jan m ap fonksyone ak mwen, m sakrifye m pou ou, kote m vle rive a, m vle pou m rive la avè w bòs la. Nou pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. E m pral chache de twa nèg met avè w ankò. M ap meble nou, ban nou tout bagay nèt pou n fè travay la nòb. Enben bòs la dakò m ta swete w kenbe pawòl ou. Paske yo toujou di pwomès yo toujou bèl men yo pa janm rive fèt vre. Enben pa gen pwoblèm. Big la, m tande pòt la ap frape, gade kiyès non. Enben bòs mwen l ap parèt wi. Enben ok. Mesye, jan ti misye ka travay e m pa ka jwenn misye nan ekip mwen an. Wè pou vi ke li pa travay avè m, m ap wè kraze, voye kraze misye. M tou fin avè misye yon fwa paske se yon gran bòs m gen, m gen kòb, m gen tout bagay. Bonsoir. Bonsoir. Papi. Chita non. Se pa pou dat m vin sot travay, m dòmi, m repoze, m leve, m vini m pa jwenn ou anndan kay la. M te sòti, papi. Kisa w t ap mache fè deyò a? Kòman kisa m t ap mache fè deyò? Kite m nan kay pou kont mwen. M pa gen kenn moun pou m pale ansanm avè l. Kisa w vle m fè? Rete tann mwen lakay la. Pou m rete tann ou? Wi. Se mwen ki zanmi w. Chak jou, soti bonè rantre ta, epi rete tann ou nan kay la. Sa vle di, lefètke m kite w lakay la, ou pa ka rete nan kay la? Non, m pa ka rete nan kay la pou kont mwen. M pa zonbi. M pa ka rete nan kay la pou kont mwen. Depi kon m te wè w te ap pale m de ti vakabon sa yo nan lari a, m te gentan wè ke la gon lòt bagay. Ki lòt bagay ou te panse? M gentan konnen ke pral gon lòt chanjman. Dayè m gentan wè w chanje la. E vre? Wi. Ebyen, fò w konnen yon jou gen yon jou pou sa wi. Enben oke. Mwen nan tolerans sa, kesyon lè m gen pitit fi m, pou ke la pral chache zanmi. E ti dam sa, kisa l ye pou ou? Zanmi m. Zanmi w? Wi. Sa vle di kounye a ou gentan ap chache zanmi. Eskize m wi madam, bonjou. Bonjou. Wi, se Martens m te di m t ap gen yon plan m t ap fè l, m t ap bay kenbe yon de seri bagay pou mwen, li di li p ap ka kenbe paske li pa fè plan madanm li di m konsa li ka fè m jwenn yon moun ki fè plan nan, kounye a m te pote l ba w, m pa konnen kisa w ap fè. Ki jan de bagay yo ye konsa? On de seri rad wi madanm. Ban m ban m sèvi. Louvri yo, mete yo byen. On ti avanse, on ti fè byen. Ki jan de, ki rad yo ye? Chè. Ki rad rad sa yo ye? Tankou se rad ki fin mete deja, ki tou santi la. Se rad ou konn mete? Wi madam. Epi poukisa ou chwazi se rad ou konn mete, se ou vin mete deja? Pou ki rezon? Madam, si wap byen gade m, ou ka deja wè sa mwen menm m rele pwoblèm. M vin mete rad yo nan pla la. Manman m gen 3 jou depi l mouri. On sè m te gen ki t ap viv menm kote ansanm avè m, tantann nan vin chache yon tantann li te gen Pòtoprens. L ale ansanm avè l. M panse ke li ta, li te ka rele m depi lè l ale, li te kite nou pa t gen anyen lakay la. Li pa janm rele m. Kounye a m lage nan kay pou kò m. M pa konnen grangou ap tiye m, m pa konnen sa m fè. M jis chwazi pran chemen m bay mete ti sa yo te kite kòm souvni pou mwen an ladan pou m manje. Nan ka sa la. Oh, ak gen la. Amos Bos. Konnen, ap gaje men. Ah, yo sa ret byen. Monchè bèl trankil men. Ah, e pa cho non men. Bos la anndan. E vre men, pa tcheke men. Gran bòs. Sa gen la gran bòs. Oh, kòman fè pou pas? Ah, nou bizi, nou pa la. Ah, ou konnen. Aktivite. Nou pa la menm non. Men se sa, sitiyasyon. Sa ye menm bòs la? Men nou pa la, nou trankil. E aktivite, kòman sa ap mache menm? Konnen tout bagay anfòm, pitit gason m. E vre? Se sa, wi. Ok, ok. Di m kòman yo te pase w te jou non menm? Bon, pitit gason m, m pa kache di w. M te gen randevou ak misye, m te gentan wè kòman bagay ap pase. Wi bòs la, wi. M te gen randevou ansanm avè l, li te vini. M travay avè l, misye pa dakò. Ok, ok, ok. Misye menm pwomèt li ka kel mwen. M pral demontre kiyès ki bòs la. Ah wi, se te wi sa. M kwè lan ou. M konn kiyès ou ye. Danti. Se sa. Se sa, se sa. Enben bòs la, mwen sèl sa m ka di w, pou mèt Bofas mete avè m pou nou fè chimen an. Se sakrifye y vre pou y avè nou. M pa konnen. Se y ap bay tout sanfwa y, tout tan y pou nou menn. Paske mwen gentan wè la m manje. Sèl mwen kontre 2 nèg, kontre Big Lakwa. Ou wè la, e lòt ti fòkè a, miche, ti MC sa m pa konn non. Pitit gason m pa fatige w. N ap jere sa. Pitit gason m. Gran bòs. E ou konnen zòn nan e mwen ki bòs zòn nan. Ya m deja konnen. Nou gen anpil travay n ap fè, E w ap gade tout sa k posede la, se an stil de bòs m ap vire. Wi, bòs la. M jis anvi antre nan yon ekip. E vre, bòs. Wi, m anvi fè sa. Ebyen, bagay cho. N ap lage ansanm. Enben ok, ekip la kisa l ye? Se de nèg m met deyò a, se kidnape moun, pote kòb pou mwen. Lindsay! Lindsay! Wi matant! Vini ba yo cheri. Dakò tati. M ap vini. Dakò. Men mwen wi matant. Kote w te ye la? Dèyè a m te ye wi matant. Sa w t ap fè dèyè? Sa m ap fè m fin benyen. Enben ok bebe, ou konnen gen anpil tan depi m Pòtoprens nan la. Mwen sonje m soti ansanm avè w nan lari. Wi, èske w pa ta renmen jodi a pou m montre w yon makèt? Wi, kisa k makèt la? Lè w vle w ap wè cheri, kisa l ye? Ebyen ok tati, n a prale? Wi. N a prale konsa, ou pa gen anyen. Ebyen ok. Wi, dakò, n ap tou prale konsa. W ap gade nèg sa yo, yo fre. Se mwen k ap jwe avè yo, nèg sa yo prèske apre pase a, si m gentan fin regle tout bagay pou yo. Ok bòs la, ok. Sa di m anvi antre w nan relijyon an jis pou n travay ansanm. Ebyen pa gen cho bòs la, n ap lage wi. Enben, nou pa gen pwoblèm. M ap lage a misye, Danti. Enben bòs la mwen kòmanse ba miche prensip sòl la, kijan pou li mache sou sòl la. Baay menn. Yo, sa m di w la, e mèt bon fas. Kanmenm monchè, bon ki pou m ap lage wi dja. Paske mwen menm jan ou fè m nan, m kòmanse twòp. Konsa tou m vle pou m ba w prensip la, ren aprè lè n ap fè dil yo pou yo pase byen. Pou yo pase byen. Enben bòs la mwen. Kòm ou gentan konn tout mouvman yo, ba misye tout prensip epi fè misye nenpòt nèg ki rive bò kote w kill yo. Men pa gen cho bòs la, m konn sa wi. Dakò, dakò. Ba misye prensip depi la. Anben pa gen pwoblèm. Dakò bòs la. Enben bòs la nou lage. Yo, n ale fè chimen. E bon m di w n ap kraze sa frè kanmenm. N ap kraze. Madam, si w ap byen gade m, ou ka deja wè sa mwen menm m rele pwoblèm. M vin mete rad yo nan pla m la, manman m gen 3 jou depi l mouri. On sè m te gen ki t ap viv menm kote ansanm avè m, tantann nan vin chache yon tantann li te gen Pòtoprens. L ale ansanm avè l. M panse ke li te ka rele m depi lè l ale. Li te kite nou pa t gen anyen lakay la, li pa janm rele m. Kounye a m lage nan kay pou kò m, m pa konnen grangou ap tiye m, m pa konnen sa m fè. M jis chwazi pran chemen m e mete ti sa yo te kite kòm souvni pou mwen an ladan l pou m manje. Nan ka sa la, bon, e, pou lòbèy m ap ka fè pou ou, wi. Wi, madanm. Ebyen, se kòm se pou manje, ou ta voye mete yo lekòl, m pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay, ou mèt chita la. Enben Jamila m pa rete non ou konnen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Enben dakò. Ya. Oh, fò m gon zanmi pou m pale ansanm avè l. Ok. De tout fason kesyon zanmi sa, mwen m pap janm tolere sa. E vre? Wi. Ah papi, kòm m te gen yon bagay m ta pral fè dèyè a, ban m ale m pa ka rete ankò. Bon. Kounye a la, gon lòt desizyon pou m pran. Jan m renmen pitit fi m sa, pou kounye a la, se jan zanmi l ap chache, l ap chache moun kounye a la pou mennen l al fè yon seri de aksyon. Lè m sansib pou pitit fi m, m renmen l, m p ap tolere ditou pa pou l ap al nan kesyon al frekante vakabon k ap fimen nan lari. Dayè jèn gason sa yo jan m wè yo ye la, yo pa gen anyen yo ka regle pou pitit moun. Mwen m p ap janm tolere sa, m pa dakò pitit mwen al frekante vakabon, vin ban m pwoblèm plis ke jan m deja deside pou m viv avèk pitit mwen, kounye a m pral pran lòt desizyon. De tout fason, fò m met grenn nan dèyè m pou m atake jan ke m wè m dwe atake vakabon sa yo.